M ta renmen konnen èske m p ap viv tou mwen menm. Menm jan moun yo ka woule machin nan, m pa ka woule tou. Menm jan moun yo gen biznis nan, m pa ka gen yon biznis tou. Sa vle di mizè a e mwen menm li wè menm pou l takinen. Mizè a l wè se mwen menm menm pou l giyonnen. Men m ap delivre kanmenm. Kounya la m kite mennaj mwen lakay mwen. Bro, konn a ki sa w ap antre. E ou pa vle pèdi fanm nan? Ou pa vle pèdi l? Fò w antre a yon bagay kanmenm. Hein? Kounya la, ou tande lè w pa ka ba l manje, l ap kite w. L ap kite w. Men lavi an pa ofri w anyen. Lavi an pa ba w okenn opòtinite. Kòmsi m pa viv, kòmsi m pa sou tè a. Tout sa m fè kont mwen. Ou mande travay ou pa jwenn. Ou mande moun jete fatra, ou pou yo ba w 10 goud, y ap fè w pase mizè. Men, ki mòd de vi sa? Sa m te vin fè la a? Sa m te vin fè sou tè sa a? Ki, m pa wè wòl mwen non, m pa wè plas mwen. Kòmsi sou match lavi an, m pa gen plas mwen menm sou ban non. M pa gen plas mwen. Poukisa m la, m pa konnen. Men kanmenm, m panse Bondye Granmèt la gon misyon pou mwen, se sa k fè m la toujou. M ap pran pasyans ak kouraj, on jou m ap jwenn detèminasyon m kanmenm. Bondye Granmèt la, Bondye Granmèt la, li gen pou l retire m nan sa m ye a. E lè sa a, mechan yo p ap kontan non. Mechan yo p ap kontan, men Bondye ap fè l, l ap fè l nèt. Kèt mesye! Gad on grangou. Grangou an pa senp. Ban m wè si m a jwenn fi a lakay la. Oh. M ap rele l ankò. Non. Oh oh! M gen plezi bò lari sa e mwen k pa t konnen. Oh oh! Lè m wè moun yo ap mande a. Gen bagay nan bagay la, m pa menm mande nèg la l met 2 dola. M pral fè kòb. M pral fè bras. Ay, la m fou nèt. Oh, bèl demwazèl, m ba l cheri. Salut. Please, man, sa m pral di w la ap vrèman bon, man. Just trè serye. Salut ankò. Kòman w rele? Mwen menm se Atis Jacques, ou menm? Se Dayou. Wow, Dayou, ou vrèman bèl. Mèsi. An pasan, se pou la premye fwa m wè w nan zòn nan. Bon, m toujou pase la wi. E ou pa wè? Bon. M konn pase la men pa souvan. Ah bon? Wow. Ou vrèman bèl men. M ka jwe w cheri? Kòman? M ka jwe w. Kòman sa? Pase depi m annik wè w m santi ou nan sans mwen men. Ou kwè w ap kapab? Oh, m ap kapab wi. Ah bon? Yeah. Kisa m ka fè? Ban m di w, m ka gen nimewo w? Kòmsi sa w fè menm chita la, chak yon fi pase, di l ou ka Non, e pa sa. Ou wè ou konn pase la, ou pa janm jwenn mwen, men e premye fwa ou wè m la. Se jis ke, e jis chans mwen bèl. Petèt e desten. Ou vrèman bèl. E m kwè m ap ka ba w tout bagay menm. Yeah. M vle yon machin. Machin? M ap reyalize sa nan 2 zan. 2 zan? Oh, depi w avè m epi toutan n ap ansanm, bebe. M ap gentan jwenn yon pakèt lòt nèg ki pou ban m machin. Pandansetan w pa janm konnen, m ap gade ki jan de moun ou ye, cheri. M ap jere w menm. Ok, pran nimewo a m prese. Enben ok, kèt. Ou mèt ban mwen m ap kenbe l. Franchman. Bon, m di li nan zòrèy. Waw. Ban m di w, m ap rele w, m avèk ou. Dakò, m ap tann ou. Enben ok. Mwen ale. M sou trè sexy. Dakò. Bye. Bye. Sa, se ka machin. Alò l gen mari frè. M pral pran san m devore l. Mwen menm li pa konnen. Bouch la blanch mezanmi, bouch la blanch! Atis! Silvouplè frè m. Sa k pase menm? Yon bagay non, silvouplè, m te ka nan plas ou, m te ka nan plas mwen, silvouplè. Ban m di w yon bagay baz. Silvouplè, bagay lojik pou w fè avè m la, si m te gen pa m t ap mande w. Please. Kèt, ti jèn tankou m ou ye menn, gen lòt bagay ou ka fè menn. Bon men ou menm sa w fè? Sa w fè? Sa m fè? Ki fwa w pral ban mwen? M gen lajan. Pran kòb sa baz, m ap ba ou l. Ban mwen l. Achte dlo oubyen w al vann sèl. Men m pa ta swete w al vann sèl la paske m ka pa wè w. Men, fè m ba w la demen tande papa. Ah, pa enkyete. Ti jèn w ap mande menn. M ka yon lòt kote, men w p ap wè m la demen. Woy, sa e pa Madjey? N ale. Zanmi sa yo, tan yo renmen ranse. Ey, bebe, kot mari w la? Jacob. Ah, ki bon kòb genyen? Oh, frè pa m, silvouplè. Cheri pa sou, cheri pa sou. Kòman cheri? Sa w ap fè la? Kòman sa m ap fè a? M ap mande ou. Mande w ap mande la? Oh, men e trip ou trip sou mwen. Mande avè w wa ban m 5 goud tou monchè. Ki bagay misye a yon nèg byen fè, yo, deplase tande papa. Pa e two la pou de wa tande frè. Jèn gason pa chache bagay yo fè. Pa e de two, pa gon sèl two la pou de wa frè m. Deplase w la papa, gade w tenten mesye. Sa moun yo ap fè m la? Kot sa w ap fè la pou yo gentan rayi w pou li, fò w wè plas yo gentan la. Gade w tenten mesye. Ah, kòmanse pran lè la, jounen pa pase menm. Jounen acheve. Ouh, kanmenm fè kòb spaghetti a wi. M kite fi a lakay la mezanmi, m gentan kouri ale tande. Li al wè grangou la wi, depi maten l pako manje. Peyi sa, se pa met grenn nan mouda papa. Ah, pa fin ta cho menm. Mèsi Senyè. Fè m fè 25 dola kanmenm. Poukisa Dayou, poukisa? Bon kounya la ou pral di m e pa vre. Nou menm fanm e konsa nou ye menm. E sa w pral di? Jenn nonm, sa w ap fè la? Pou mizè m ap pase. M pa kwè si w te konnen w t ap fè sa w ap fè a la non. Sa Jacob gen la? W ap konn sa Jacob gen la ou menm. W ap konn sa Jacob, ou pral konn sa Jacob gen la wi. Si w te konn mizè m t ap pase bò lari a. Poukisa Jacob? Pou m antre a yon bagay pou manje, ou pa t ap janm fè sa w fè a la. Kisa m fè la? Ou konn sa k pase? Ale. Sa m fè la Jacob? Jenòm al lakay ou. Al lakay ou jenòm. M mèt al lakay mwen. Ou mèt al lakay ou menm. Eh, kouzen m nan pa fè yon pa la. Kouzen w nan pa fè yon pa? Wi, ou tande. Ah, enben wè, atansyon mò w t ap bay kouzen w la, si w te ban mwen yo, m t ap wè m bon pou ou. Kòm se fanmi w ki bon pou ou, al jwenn fanmi w. Sa w te ye la? Al jwenn fanmi w. Gade m pa nan tenten non. Ale, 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 ale. Ebyen men, m ale. Tann mwen, tann mwen, tann mwen. Bon, di l ale, ou fout kenbe. Tann mwen, tann mwen fin pale avè w. W ap tann mwen fin pale avè w. Ale, e. Tann mwen fin pale avè w. Demwazèl, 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 ale. Jounen an pa bon pou ou nan lari a. Demwazèl, ale, tande. Ale pou mwen, tande. Ale pou mwen. Gad figi l, bon sa sa ye la? Nève m la, w ap fout on kout chèz la. Sa se nève m ta ale a. Depase w. Sa w fè m ta pran travo la. Bon, cheri. Vye fanm. Sa te konprann. Sa l te ye la? Gade figi li, epi l fyè wi. E kouzen l. M pral fout plen fanmi tou. Lanmyann.